Ban m di w, lè w te renmen avè m nan, ou pa t alèz avè m konsa. Gade li. Ban m di w, m konn sa pou blan an fè. M konn chinwa pa p ranse yo menm. Fò yo mete teknoloji a yon jan kòmsi m ka rale l fè l vin kote m nan, m bay, aprè ou pran afè. Depi maladi a fini, y ap fè l. M kwè nan chinwa. Ken ngon ngon houn. Ken ngon ngon. Ou pa konn sa ken ngon ngon houn an vle di? Ça viendra, sa vle di sa gen pou l fèt. Kòmsi pou ti chinwa a pral fè kòmsi w ap pale nan kòl videyo avèk moun nan, kòmsi w ka rale bagay la ou met nan bagay ou bay, ou bay, aprè w bay li. Ban m, èske e boure w boure l bay? Lè nou te renmen an m pa t kapab. Èske ou. Apa w ap gad bòbòt ex mwen? Non, e kounya m parèt wi. Kounya w parèt w ap chichi. Kounya m parèt. Kounya m parèt, e pa. E sa m rayi a, wè, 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 wè. M pa wè non. W ap fè ex mwen twonpe m? Ou wè si w ap fè ex mwen twonpe m? Kòm li pa Ayiti pou l antre Ayiti m ap fè yo fè tiro. M pa wè. Ban m di w yon bagay kounya paske kounya kòm ou gen ti fanm mwen m poko gen. Ex mwen li ye. Ex ou? Li kite m. Epi l ap montre w bagay la konsa? M pa wè non, m pa wè non. Menm jan m wè w ap pale. Bon m di w m pa wè, m di w m pa wè, m di w m pa wè. L ap montre m bagay. M pa wè. Kounya ba se dekapite pou dekapite yo wi. Kòman dekapite? Sa vle di ou laji yo, ou depatcha yo. Sa l ye? Non. Si w pa fè anyen pou sa depatcha yo pa fè anyen. E souke tèt yo geng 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 frape tèt yo pik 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 pou fè wi. Sa l di la? An. Si w gentan panse ti mouri. Blayi son kabann. E ti tèk bon moun te konn fè avè l. Kounya la l kite m. M pa. Woy! Anben pou sa l kite w la baz. E e Non l pa bon papa. Kalòt kout pwen. E kalòt kout pwen, kout pwen wi menn. Kòman kay di konsa w fè avè yo? Anben wi ou wè yo janm kite m. Menm depi w pran yo dechalbore, ouvè palèt yo. W ap ka vin lakay la ankò papa. Poukisa? Ou pa ou di w ka vin lakay la ankò. Poukisa? A desizyon pa m menn. Kòman desizyon pa w? Desizyon pa m pou pa vin lakay la ankò. Kòman m pa pral lakay ou a? Ou pa menm vin lakay la. Bon tout dènye manje ap fè la map fout fè yo met pwazon ladan. Men ok. Wap fout vin lakay mwen tou. M fout bezwen vin lakay ou frè. Wap fout vin lakay mwen tou visye. Ou pa ka di konsa ou kwè deplimen ou. Sa va, sa va. Wap fout vin lakay mwen tou. Si w gen grenn nan dada w wap fè m pa al lakay ou a mwen. Anben wap fè m pa vin lakay ou a. Men ou pa ka vin lakay la. Ou pa ka vin lakay la. Yo. Ou menm ap fout fè tiro, ou menm manje w. Bòlèt. Ou pa ka di konsa wap pran wap wap bay. Non e pa yon pwoblèm. Map fout pwazon pou lè manje lakay la. Manti, manti. Map fout di w fè. Ben ok. Map fout di. Ben ok. Ou genlè konnen si m mouri map gade w konsa. Ok gason. Ok. Ok gason.